Bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou espere ke ou anfòm, ou byen, e ke Senyè a te fè nwit ou byen pase. E Bondye fè w kado lasante, nou di Bondye mèsi pou sa. Jodi a n ap pataje ansanm avèk ou Matye 6 vèsè 16, kijan nou dwe jene. N ap li l sèlman an kreyòl e an fransè. Ok? Nou pral li pou ou. Lè n ap fè jèn, pa pran pòz kagou nou tankou ipokrit yo. Y ap mache ak figi yo rale konsa, pou tout moun ka wè y ap fè jèn. Sa m ap di nou la a, se vre wi! Konsa, yo tou jwenn rekonpans yo. Sa, se te kreyòl la. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Ann li pou ou an fransè. Menm Matye 6 vèsè 16 sa pou n wè ki sa l di. Lorsque vous jeûnez, ne prenez pas un air triste comme les hypocrites qui se rendent le visage tout défait pour montrer aux hommes qu'ils jeûnent. Je vous le dis en vérité, ils reçoivent leur récompense. Bondye nou an, mes amours, se yon Bondye omniscient, omniprezan, omnipotan. Donk, si w ap fè jèn, w ap fè jèn pou tout bon. Bondye konnen. Ou pa bezwen se lè w wè yon moun, ou mete ti vizaj ou, konprann, tankou ti vizaj malerèz, ou konprann sa m di w lan, nou bliye ke si nou se pitit wa. Papa nou konnen n ap fè jèn, li konnen lè nou grangou, li konnen lè n pa byen, li konnen lè n gen yon pwoblèm. Donk, nou pa bezwen fè tankou ipokrit yo pou jis lòt moun ka wè nou. Nou tande sa kreyòl la di, lè sa tou w ap jwenn rekonpans ou. Ki rekonpans w ap jwenn? Ki rekonpans ou konnen w pral jwenn? Egzanp, ou fè ti figi w rale. Talè w ap jwenn yon mouche marye yon moun, li ofri w lajan. Oh ma sè, jan m wè ti figi w rale an la, m gon 500 goud la wi, men fò n ta wè pita. Aggée 2 verset 8 mes amours di l'or et l'argent sont à moi, dit l'Eternel des armées. Donk, sa vle di, Bondye w lan, Bondye responsab ou an, li konnen lè w ap fè jèn. Ou pa bezwen nan fè ti figi w tris, fè ti figi w fennen, pa benyen, pa pase ti savon nan vizaj ou pou fè w fre, pou moun ka konnen w ap fè jèn. Non! Lè w ap fè jèn, se pou savonnen ti vizaj ou, benyen, fè ti figi w fre, al kote papa w, al di l sa w genyen. Paske li se yon Bondye responsab. Li konn bezwen nou yo. Li konn kisa nou bezwen. Al kote mèt ou. Rantre nan chanm ou. Rantre nan ti espas apa ou menm avè l. Al rakonte l koze w. Pa mache nan vizaj fennen pou moun konn afè w. Mwen m k ap pale avè w la pafwa konn ap bay bèl blag mwen se mwen a mèt mwen ki konnen kisa m genyen ki pwoblèm mwen kisa k ap travèse m e lè sa Bondye kontan Bondye kontan pou l delivre w Bondye kontan pou l beni w apre jodi an lè w ap fè jèn sèl Senyè a ki pou konnen kisa w bezwen moun pa bezwen konnen pou y ap vin ofri w talè y ap di w sa Bondye w lan fè pou ou ou gen lavi. Ou gen lasante, jouk ou menm tou w ap viv toujou, ou la toujou, Bondye fè anpil bagay pou ou. An depi de tout pwoblèm sa yo, ou gen lavi, Bondye fè w vivan. Lavi ki plis, ou pa jwenn li nan makèt. Senyè a fè w kado l, l ap fè w yon ti plat manje, yon ti telefòn, w ap fè moun pale Senyè w lan mal. Mete fanm sou w, mete gason sou w tande. Fò w bèl, fò w bèl tifi kay Bondye, fò w bèl gason kay Bondye. Li gen ponyèt, li kapab. Bondye kapab. Ok? Apre jodi an, moun mwen yo depi n ap fè jèn, fè kò nou fre. Se sèl Senyè a k ka konn sa k ap pase anndan vant ou. E m garanti w, m garanti w a sezi wè kòman l fè mèvèy, kòman l fè mirak pou ou. Se sa m te pot pou ou jodi an. Kijan w dwe jene? Ou pa bezwen jene pou zòt ap wè, pou l ap vin lage yon 5 goud nan men w, pou l ap lage yon 10 goud nan men w pou jan l wè ti figi w fennen. Ok, Bondye kapab. Fè Senyè a, fè Bondye w la konfyans. Ok, fè Bondye w la konfyans, li kapab. Lè w ap fè jèn, mete elegans sou ou. Ok, mezanmi, mwen renmen nou anpil. Fè Bondye nou an konfyans. Jean 11 verset 40, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. W a sezi wè. W a sezi wè. Kijan ènmi w nan va sezi pou l wè jan Senyè a pase avè w. Sispann fè figi nou fennen. Mete fanm sou nou, mete gason sou nou. Mes amours, like, abòne, pataje videyo yo chak jou. N ap pote de nouvo konsèy epi n ap pataje vèsè ansanm avèk ou. But paj lan se pataje vèsè yo pou konnen sa k ekri nan Bib lan, pou konnen Bondye w la li pa lage w. E sa k ekri nan Bib lan, yo sètèn e veritab. Que Dieu vous bénisse. Bye.